Shit. Sa m ta fè la, mesye? Sa m ta fè la? M ap rele kòmandan. M konn sa m ap fè. M ap rele kòmandan. Ok. Se sa m ap fè. Sa m ap fè la? Se yon anfan. Ey, talè! Se pa Classique, se pa ti gason Lisyèn nan? Apa se vrè, mwen te ti nonm nan. Talè, ban m di w toujou mande manman pou wi, cheri. Ah, ou konnen, men m pa anvi rete la, ou konnen. La, li Kote w soti la? Travay m sot la, ou konnen. Aprè, pandan m ap sot travay la, yo vòlè telefòn mwen, yo vòlè valiz. Ebyen, jan sa yo di l pa bon non, cheri. Mezanmi, m pa janm wè pitit la, vin wè m lakay la wi. Kiyès sa? Fenk vini la. Antre non kay pou frè. Gen la men, gen lontan m pa wè wi men. Shit man, baz mwen men. Wi men. Ah man. Shit man, sa m ap di w lan la men. Bagay serye wi men. Yo shit man, sa fè lontan papa men. Wi men, depi maten m sot nan bwas la men. E sa w wè de tenis yo men. Non, bagay serye monchè, bagay rèd wi men. Kè. Fè pwogram rèd wi boss. Ah monchè. Wi men. Ah men, medam yo mele men. Wi men. Tenis lan rèd wi papa men. Sanaya! Sanaya! Sa nou wi? Sa l fè la? Gen pou wè nan kèk ti gason li. Frè m, ou konnen nan kwizin mwen prese wi. Men mwen wi. E men sè m nan m t ap pale w la men. Se Sanaya men. Li se mannken men. Non frè. Bon konnen m jalou ap bay sè m la men frè. Ata m fè l ale. Prezante w fini oubyen sali. Ale, ou mèt ale, ou mèt ale, al fè manje. E li menm m t ap pale w la men. Sa baz, li rèd wi papa. Oh a monchè, bon wè m rèd tou monchè. Epi tou, tenis yo menm n ap pull up avè l kanmenm wi nan pwogram nan la menm. Men e pa sa m ap di w, men ti son la rèd anpil. Non papa, m konnen l rèd wi menm. Bon konnen m rèd tou. Yo, e konsa ti son la move menm. Yo frè, mwen di w pa fè m kaka sa rèd bòs. M ka ba ou la wi frè. Pou kisa menm? Non devan sè m nan m pa nan jwèt a moun tande bòs. Tande sa m di w nan frè. Zanmi se zanmi frè, zanmi, zanmi. Ou pa zanmi sè m nan frè. Gentan fè atansyon m moute 2 pa 4 la wi frè. Pa fè m kaka sa tande bòs. Non men pa enkyete w ale frè m. Ale ou mèt ale. Lòt zanmi se frekan. Devan sè m nan. Mwen pa janm tande pye m. Sa k pase l menm? Oh, gade eta tèt mwen. Francesca, ou menm ki konsa? Chaje. M pa janm tande bri l menm, li pa janm rele m. Oh. Alo? Oh, Dave, ki mirak? Oh. Apèn m t ap site non w la wi. Devan baryè w ye? M pa kwè, fè m wè non. Oh, kiyès ki ba w adrès mwen? Fè m wè non, kòm ou devan baryè a. Yon moun paske yo renmen ak tout kè li. Yon moun ki fè santiman ta tou prè li. Ou mèt kwè santiman l pap chanje. L ap toujou bò kote l avè l li vle rete. Yon moun paske flo. Kote w te chita la? La m te pran ti chita wi. Ou mèt chita? M mèt chita wi. Ok cheri. Chita sou papye. Apre sa cheri, sa regle. Dat ou pa goute ti bouch la, ou jis goute. Ah, fò m wè si bouch mwen toujou dous wi cheri. Li rete dous. Ah, bagay serye. Linsky Production. Fame Studio. Oh, eskize, eskize. Bro, pase la, man. Baz mwen, baz mwen. Sa di m pa wè, man. Ah, mwen menm tou, mwen pa dat pa, mwen. Talè, baz. Eskize m, talè. Talè, talè. Zanmi, yo. Wi, man. Se pa pa, lè n te kwaze a, man, nou fè vòlè fouye m pi devan, man. Oh, jou m te mande w konsèy pou ti dam nan, bagay sa, ou te fè sakrifis sa. Wi, man, ou t ap di m fè atansyon, man, la se te vòlè. Nèg yo vòlè, kèt, sa pa, man, yo vòlè ni telefòn, man, wè, avèk valiz ou a. Wi. Kèt, mesye, oh, peyi sa. Man. Wè sa, man, sa regle, man, anfòm, man. Ah, nèg la, man, enben fò toujou pridan, papa, nan lari a. Jan w dewoule a ti dam nan, ah, baz mwen, wè konsèy ou ban mwen, m kòmanse aplike l. Wè lakay li m pral la. Wè sa m t ap di w la. Lakay li m prale. Lakay li m prale, frè. Pou tout bagay byen, tout bagay byen pase, papa. Wi, men, mwen menm tou, men. Mwen menm tou, papa. Enben, ok, frè. M kontan wè w anpil, men. Ok, n ap ale. Ok. Kèt, ban m rele moun nan ankò. Hello? Ya, ya, ya. Wi, ban m yon ti dlo. Paske sa ap tiye m isi a wi, l twò ba, zo dlo pou n pa pran, tout lanmen m ap bese. Si sa nou te bay, li ta byen pran ti dlo a. Salut. Kòman w ye? Ki mirak? Ah, ou konnen vwazin, ou konnen m pa abitye la. Se jis yon bagay m pa abitye wi. Kisa ki la? Donk, se yon ankèt yo konfye m. Donk, m vin abite la jis pou m ka jere ankèt la mwen sèlman. Sa vle di mwen se yon polisye. Yon polisye ou ye? Wi. Nan komisarya, nan ki komisarya? Nan komisarya Taba. Sa vle di kidonk, yo gen 2 moun, yo konfye m la, yon misyon sou yo. E kidonk, kòm Nan zòn nan la moun nan rete? Nan zòn nan la, e tèt 85 la. Sa vle di kidonk, kòm m konnen nan zòn nan, ou leve nan zòn nan. Wi, m nan zòn nan lontan. Men èske sa p ap deranje w si m montre w imaj moun yo? Ah non, non, sa p ap deranje m. Ok, men. Bon, frè m nan pati, m oblije ap fè ti travay la. Epi tou, bagay la pi bèl jodi a. Bon, petèt sa poko rive toujou. Antoulèka, m pa ta renmen pou frè m nan vin bare l la. Kòman pou m fè sa? Fò m chita. Kòman w ye? M anfòm la. Sèlman yon sèl bagay ki fè m pa anfòm, se je m fè sa anpil. Ya. E kòman je w te ye? Te ba w? La, fè efò. E anfèt, jodi a m vini, m panse pou m pa fè la vin jwenn mwen. Mwen pa nan sa, m bliye di sa wi. Talè a frè m nan sot fèk sot la, m pa konn si l ap vini non, antouka. Bon, m pa kwè. M pa kwè l ap gentan vin jwenn mwen. Menm si l ta vin jwenn mwen tou, ban mwen. M ap kache. Men m pa kwè l ap gentan vin jwenn mwen. Bon, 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 ou bèl. Talè, talè, talè. Sa e vwa frè m nan wi. Se yon fanm ki pa renmen l pou.